Mezanmi, mezanmi kòman nou ye? Se Whip lan MTL Zo TV, nou rantre nan kay lan. Ou konprann sa m vle di w? Ankò yon fwa nou rantre nan kay lan. Men la nou mennen yon bèl bagay pou nou, nou mennen yon bagay ki trè enteresan pou nou. Nou mennen yon vwayaj pou nou, yon vwayaj ke m te fè dènyèman. Bon, se dans l'optique pou m ka montre pèp ayisyen an ke gen moun k ap soufri menm jan avè yo, gen moun ki te pase mizè anba men blan menm jan avè yo, men ke jodi an ki reyisi ap fè sa yo gen pou yo fè kanmenm. Donk m te fè yon vwayaj, m t al kay yon seri de endyen, wi, amerendyen, jan nou konnen yo an, moun ki te konn nan fim kòbòy yo. Pa endyen ki soti India non, pa endou non, endyen, amerendyen. Ou konprann sa m vle di w, nan fim kòbòy yo nou te konn wè Apach, nou te konn wè Cheyèn, ou konprann, men fò m di nou tou ke nan Kanada gen yon pakèt endyen tou, ou konprann, gen Mohawk, gen Micmac, gen Algonquin, gen Cri, gen tout estil de amerendyen bò isi an. Nou konnen ke moun sa yo tou, yo te sibi anpil anba men yon seri de kolon ki te vin kolonize tè yo. Epi, jodi an, y ap viv sou menm teritwa a moun sa yo, men yo jwenn yon fason kanmenm pou yo pwoteje sa pou yo pwoteje, pou yo ka viv. Yo pwoteje teritwa yo, yo pwoteje pyebwa yo, yo pwoteje dlo yo, yo fè wout, ou konprann sa m vle di w, yo fè agrikilti, yo fè elvaj, ou konprann sa m vle di w, se yon seri de moun ki te konn viv e jiska jodi an ankò y ap viv de chas e de pèch, ou konprann sa m vle di w. Sa vle di se yon bagay ki trè enteresan. M fè vwayaj lan, nou pral wè, pandan m sou wout, nou pral wè lè m rive an tou le landemen maten, lè m leve m ap bwè yon ti kafe, m ap esplike nou mizè m te pase, se yon pakèt mizè. E lè m vin rive lòt bò an tou mezanmi, m al tonbe anba men, m al tonbe anba men 2 driver. Nou pral wè nan bagay sa a, gen yon premye moun ki t ap vire avè m, epi par aprè m vin chanje driver, 2, 3 jou aprè, yon lòt moun ki t ap vire avè m, bon sa se tèt chaje, Ou konprann, e moun sa a, bon, mezanmi, bon, lè, bon, moun sa a se pitit chèf polis zòn nan. M pa bezwen di nou anyen ankò. Se yon dam, se pitit chèf polis lòt bò an li ye. Ou konprann mwen, epi tèt chaje, nou pral wè deblozay. Epi, bon, anyway, m ap kite nou wè ti bagay yo rapid, rapid. Ou konprann sa m vle di w, m ap mande nou pou nou abone nou, pataje, epi like bagay sa yo timoun, paske m di nou m ap mennen yo pou nou nèt al kole kounya a. Ou konprann? Nou pral wè m fè yon pakèt vwayaj, ou konprann, trè pwochènman la, m pral fè nou vizite tout Kanada, nou pral wè deblozay. Men moun sa yo m t al wè yo la, se pa moun kòmsi m vrèman konnen, se yon moun ki te mete m an kontak avè yo, so m pa t ka vrèman lage kò m. Men nan pwochen vwayaj yo, se yon seri de moun ke m konnen, ou konprann, bon patnè m, bon zanmi m, k ap viv nan lòt vil, nan lòt pwovens ke m pral vizite, nou pral wè, ou konprann, ap gen anpil, anpil plezi, anpil leson a aprann, pi pwobableman anpil deblozay tou. Ou konprann sa m vle di w? Donk, abone nou a chanèl la si n poko fè l. Pataje l, ou konprann, mande fanmi nou, zanmi nou pou yo abone yo tou, ou konprann, epi ban nou ti like lan pou ankouraje nou pote bagay yo pou nou. Donk san pli tade, m pral fè nou kòmanse wè premye imaj pandan m nan otobis m ap fè eskal. Ok, an nou wè. MTL Zo TV, n rantre nan kay lan la. N ap vwayaje, nou pral mennen yon pakèt bagay pou nou la. La prezantman la, m Kebèk. M Kebèk nan lakou lakay Jimmy Danger, rockstar peyi an. Wè, se yon eskal mwen fè la Kebèk. Gade, sa se Kebèk. Se nan zòn kote Jimmy Danger rete yo. Epi, sa m vin fè, m ap fè yon eskal la. La m Kebèk, nan vil Kebèk. M pral yon kote yo rele Rimouski. De Rimouski an tou, pita, m ap chanje ankò an tranzit. M pral konplètman dan nò, nan nò Kanada a, nan nò Kebèk lan, pou m al montre nou yon seri de bagay. M al fè nou vizite yon zòn kote se Endyen sèlman ki gen la. Pa gen blan, pa gen nwa, se Endyen sèlman. Epi, yo man, vi ke m pa vle rate tranzit lan, lè m ap rive, m ap esplike nou tout mizè m pase. Depi yè m ap pase mizè anvan m dekole. Finalman, m resi dekole. Konprann tan byen ke mal, m ap esplike nou tout sa pita, lè m ap rive kote m prale an, ok. M te di nou sa, MTL Zo TV ap travay fò. Pa bliye abone, pataje epi like. Ban m kouri al pran tranzit lan anvan y al kite m. Konprann, MTL Zo TV pa nan joke de sansi. Ok, n ap wè talè. Bon, nou wè, m te fè yon pase Kebèk, epi tou, m pral fè yon pakèt lòt eskal tou, nan lòt vil jiskatan m rive kote m prale an. Men pandan m nan otobis sa a, mezanmi, se pa de wout, e pa de wout, e pa de peyizaj ke m pa wè nan vit otobis sa. Antouka, w konprann, nou woule, nou woule, nou woule. Epi nan tout woule sa yo, ou konprann, m vin reyisi tonbe, ou konprann sa m vle di w, kote m te vle ale an. Epi lè m vin rive kounye a, m tèlman fatige, m oblije tou lage kò m dòmi. Men lè m vin leve lelandemen maten, ou konprann sa m vle di w, men kòman bagay yo te ye pandan m anndan kay la. Bon, e m fèk leve la a, m fèk leve. M rive kote m ta prale an. Jan m te di nou, m an vwayaj, m ap vwayaje la a, m pral chèche yon seri de enfòmasyon pou m mennen pou pèp lan, ou konprann. M fèk leve. E pa de mizè m pa pase, jan m di nou an. Pase, m te sipoze fè vwayaj lan enpe pi rapid, m te sipoze fè vwayaj lan nan tren. Men, lè m rive nan ga tren an, kote pou moun yo monte nan tren an pou yo fè vwayaj lan, m al achte tikèt mwen. Lè m rive nan gerit lan, madanm nan di m konsa, m p ap ka pran tren paske m pa vaksinen. Yo te vle kòmsi se moun ki vaksinen sèlman ki pou monte nan tren yo. Paske l di se yon lwa federal, moun pa ka jis vole nan tren an konsa. La, sezisman pran m, ou konprann mwen, paske biyè m fin achte, lè m rive yo di m o m pa ka pran tren paske m pa vaksinen. Epi m t avèk yon lòt moun tou, misye li menm pa vaksinen tou, epi la misye vin di a bon li menm li pa prale ankò, paske pou n al pran otobis vwayajè la, se yon pakèt tan, paske otobis vwayajè an fè yon pakèt stòp, yon pakèt eskal, yon pakèt vil, ou konprann. Antouka pou m di nou, La a m nan nò Kanada a, bon jan nan bon jan nò lan, yon kote ki gen bèl ti fredi kanmenm, paske lè m kite Monreyal, Monreyal te fè cho, pa t gen nèj ankò. Plis m wè, plis ke m ap dip, plis ke m ap dip sou wout lan, m wè m kòmanse ap wè ti nèj, ti nèj, ti nèj bagay. Men anyway, ban m esplike nou. Kounye a, lè yo vin di nou pa ka pran tren, kounye a, M oblije mache, m oblije mache pou m reflechi, pou m wè kisa m ap fè, men ou konprann, m tèlman bezwen mennen enfòmasyon sa yo pou nou, epi m pral esplike nou tou poukisa m ap fè bagay sa. So la, m di, bon, ok, pa gen pwoblèm, m ap pran otobis. Ban m rele pou otobis yo. Kounye a, lè m rele pou m pran pri biyè otobis, epi konben tan sa ap pran nou, bagay sa yo. Misye vin dekouraje, l di l p ap vini ankò. Men vi ke premye plan an se te ke misye te mete m an kontak avèk yon seri de moun nan zòn sa kote m ye la. Se te ke misye te mete m an kontak a moun yo, mwen menm m vini pou kont mwen, epi moun yo yo menm, y ap montre m zòn nan. Aprè misye vin di, bon oke m ap vin avè w, paske m konvenk misye, m di a vin avè m non, ou konn moun yo bagay, paske mwen m se yon nèg ki timid anpe, m di a m pral kay moun yo la, ou konprann sa m vle di w, m ap vire monte desann, m pa konn moun yo, ou konprann. Misye vin di l ap vin avè m. Enben, lè misye vin wè paspò vaksinal, si w pa pran vaksen, ou pa ka monte nan tren, bagay, otobis la ap pran 12 èdtan, misye di non l p ap vini. Kounye a mwen menm, m oblije di bon, m pa ka desevwa, ou konprann, fanatik MTL Zo yo, ou konprann. Epi pou m di nou tou, ou konprann, anpil moun nan fanmi m de sans y ap ankouraje m fè yon seri de bagay ke m renmen, tankou yon ti bagay sa yo, paske yo wè m ap eseye ede peyi an. Yo di m, a ok, bon, bòn chans, fè bagay yo, nou konte sou ou, nou konnen bagay ap byen fèt, bagay. La mwen menm ki fin rive kote m rive an, m di a m pa ka retounen dèyè. Kounye a, lelandemen, m monte nan otobis lan. Otobis lan tonbe fè eskal avè m. Fè ke la, m fèk leve la, jan m di nou an, se yon ti kafe m ap pran la a. Epi, se sa. Mwen m te vle kòmanse bagay yo konsa pou m di nou ke m pral vire deyò an la talè, pa enkyete nou. Nèg ki t avè m Monreyal ki te sipoze fè wout la avè m nan, lè misye vin pa ale, misye remete m an kontak avèk yon lòt patnè lòt bò an pou misye fè deplasman yo avè m, pou misye montre m zòn nan. Men misye te gon, e misye gen 2 timoun, 2 ti jimo, ou konprann sa m vle di w, ki gen youn ladan yo ki pa t pòte l byen. Donk jounen sa misye te oblije al lopital a timoun nan avèk madanm ni bagay sa yo. Fè ke mwen menm ki vin lòt bò an la mal pri, nèg ki sipoze vire avè m nan pa ka vire avè m, ebyen se manman misye avèk on zanmi manman misye ki pran m, ki di ti patnè an pa enkyete w, ou konprann fè afè w, bon nou menm n ap vire a misye. Yo lage m nan on twòk epi nou tonbe vire. Nan vire vire, se premye fwa kounye a m pran lari pou m ap vizite zòn nan, m wè on pakèt bagay. Sa m remake an premye, m wè kay yo, yo trè distanse youn de lòt. M wè ant chak kay gen distans, gen pyebwa, ou konprann sa vle di w, moun yo gen anpil espas, moun yo gaye kò yo anndan teritwa a, anndan zòn nan, yo pa ret kole menm kote. Nou konprann sa m vle di w, anpil pyebwa, moun yo gen elektrisite yo, nou wè fil elektrisite yo, ou konprann sa m vle di w, moun yo fè bagay yo clean, bagay yo bèl. Ou konprann? Menm si te gen ti nèj lòt bò an toujou, ou konprann sa m vle di w, men omwen bagay yo bèl. Epi lè n ap gade la a, nou wè Nakasi, li pa ekri stop. Sa vle di moun yo, yo ekri afè yo avèk pwòp langaj pa yo. Moun yo fè wout yo, yo fè afè yo, pankat yo avèk pwòp langaj pa yo. Ou konprann? Tandiske y ap viv sou teritwa kanadyen an, y ap viv sou teritwa kanadyen an. Kanadyen, yo pale fransè e anglè. Yo pa pale lang endyen, yo pa pale kreyòl, yo pa pale espanyòl, yo pale fransè ak anglè. Men nou wè moun sa yo, yo fè afè yo jan yo vle. Bon, wè legliz sa a, se yon legliz pandan y ap pase avè l, avè m devan legliz sa a, yo fè m konnen ke yo pral vin vizite l avè m talè paske se yon bon istwa pou m konnen. Se yon legliz ki boule ra pye tè. M pral ban nou istwa sa a, nou pa timoun piti, n ap konprann. Bon, nou wè m nan machin nan, m relax, m ap vizite, m ap gade adwat agoch, ou konn sa m vle di w lan. M ap gad bagay yo, m relax. Hey! Men lè m pral rive nan yon rak bwa talè, m p ap relax ankò paske nan zòn sa yo, gen anpil bèt nan rak bwa yo ki ka, kòmsi, ki ka vole sou ou. Ou konn sa m vle di w, gen lynx, gen ours, yon pakèt bann bagay, ou konprann mwen, e karibou, chevrèy, bagay, yon pakèt bagay, ou konprann? Fè ke gen lou, ou konprann mwen? Tout bagay sa yo. Sa vle di, se yon rak bwa ki trè danjere. Si w pa konn kòman pou w mache nan rak bwa sa, malè ka rive w. Men mwen menm se yon nèg m grandi lavil, ki fè ke pou lenstan la, m te trè poze. Men nou pral wè talè, m gen yon pakèt bann rak bwa yo pral fè m vizite, paske se la moun yo al lachas pi al lapèch. Ou konprann, nan rak bwa gen lak, gen rivyè, yo jis al lòt bò avèk katwou yo, avèk twòk yo, yo pake yo, y al lapèch, oubyen y al lachas. Ou konprann, yo gen dwa pran yon karibou la, tèlman gen vyann, yo oblije bay tout moun nan zòn nan vyann, ak yon grenn karibou, tèlman karibou an gwo nèg, ou konprann. Fè ke se sa, donk la m poko strese, nou te wè m byen chita bèl relaks, y ap fè m vizite, ou konprann mwen, kay sou kay, fè ke m trè relaks, bagay sa yo. Men m vle nou gade zòn nan, se sa m vle tout Ayisyen gade pou nou wè jan bagay yo pwòp, bagay yo clean, nou pa wè fatra, ou konprann, nou pa wè kay kraze, nou pa wè kay kole sou kay, ou konprann sa m vle di w, moun yo, yo travay ansanm pou yo gen sa yo genyen la a, ou konprann, se travay yo travay, yo met tèt ansanm pou yo gen ti zòn yo bèl, pwòp konsa, ou konprann. Ki fè ke sa se yon bagay ke m wè ke tout Ayisyen ka fè si yo met tèt yo ansanm pou y ap travay, pou yo pa nan jete fatra nan lari, ke lapli pral pran pou al lage nan rivyè, pou al lage nan rigòl, pou al tonbe nan lanmè, ou konprann? Moun yo p ap kite mò atè, yo p ap kite bèt mouri atè. Ou konprann sa m vle di w? Yo byen fè kay yo, pi lè kay yo kòmanse andomaje, yo repare l. Ou konprann sa m vle di w lan? Moun yo byen fè afè yo. Epi moun sa yo, yo viv senpleman. Yo gen kay yo pou yo rete. Yo gen ti rad yo pou yo met sou yo. Yo pa nan bat frèch maten, midi, swa. Yo pa met nan met gwo chèn maten, midi, swa. Ou konprann sa m vle di w? Yo toujou rete senp. Epi yo aranje yo pou yo manje, vant plen. Ou konprann? Pou yo gen sa ki nesesè pou yo, kankou elektrisite an, de nos jours, ou konprann, sa pran sa, on enèji. Fè ke moun yo, se konsa y ap fonksyone anlè an. Ou konprann? Se yon ti kote kòmsi ki toujou fè pi frèt ke dans le sud du Canada. Kòmsi se fè kòmsi fredi an kòmanse bò isi an nan mwad novanm, fen novanm, debi desanm, men lòt bò an se fen oktòb, debi novanm. Ou konprann? Pi lè nèj lan fonn isi nan mwa davril, bon ben lòt bò an se nan mwad me. Tankou se kounye a nèj lan fin fonn. Ou konprann? La nou wè yon bèl lak kote moun yo konn al peche. Men anyway, sa m pral montre nou la kounye a, nou pral kòmanse l konsa. Nou wè sa, batis sa, kay sa, building sa, ebyen se yon mize li ye. M pral vizite l, men mize an te fèmen. Li te fèmen, m pa t ka rantre anndan l. Se kote endyen yo gen tout artefak yo. Ou konprann sa m vle di w? Yo gen tout bagay lontan lontan. Lè kòbòy te konn ap tire sou yo, te konn ap tiye yo. Ou konprann sa m vle di w? Se yon mize, se yon sit nasyonal, se yon sit istorik. Ou konprann sa m vle di w? Fè ke moun sa yo, yo gen mize yo. Lè yo jwenn yon seri de bagay lontan lontan, pou timoun yo pa bliye sa k te pase nan lepase, pou yo ka kontinye fonksyone, ebyen yo lage l anndan mize an. Sa vle di touris gen dwa vini vizite, tout moun gen dwa vini, ou konprann mwen, pou vin wè, pou vin aprann non moun ki te batay pou teritwa sa yo jis depi dan tan jiska jodi an, pou nou ka wè jan moun yo te konn fonksyone lontan lontan, epi kòman y ap fonksyone jodi an, ki pwogrè yo fè, ki sa k bon pou yo, ki sa k pa bon pou yo. Ou konprann sa m vle di w? Ki fè ke se anndan mize sa a, e nou ka wè tout bagay sa yo. So, M ap desann, la ou wè nou pake twòk lan, epi pou mwen m desann a pye, ou konprann sa m vle di w lan, pou n ale vizite, bon, m ka di alantou de mize an, paske bon, nou pa t ka rantre, ou konprann? Men tout lè m ap pase akote mize sa, m wè mize an, m wè mize an pwòp, m wè mize an pwòp. M wè ozalantou bagay yo pwòp, ou konprann sa m vle di w, menm si gen nèj, paske kòmsi nèj lan l ap fonn, ou konprann, men ou wè kòmsi ou konprann e pa gen deblozay. Men fò m avwe nou ke se premye fwa m te met pye m atè e depi lè m rive an, pou m ap mache konsa la, epi gen anpil pyebwa ozalantou de mize sa a, m pa kache pale nou, m te pè wi. M te menm mande madanm nan e pa gen bèt la, si yon ous parèt oubyen yon lynx bagay, sa k ap fèt? Ou konprann, se ri l ri. Ou konprann, paske moun sa yo y abitye a bagay sa yo. Se ri l te ri, ou konprann, la nou wè tout alantou an m ap mache trankilman, m ap gade, m wè kòmsi, ou konprann, e se yon batis ki solid, ou konprann, e yon bon batis ki kanpe dwat, se pa yon bagay ki fèt a ti bout bwa epi a tòl. Ou konprann mwen? Moun yo gen tout souvni de pèp yo anndan batis sa a. Ou konprann? M tande yo konn fè, yo konn ap bay pwojeksyon tou, yon seri de film, de bagay lontan lontan. Ou konprann sa m vle di w? Ki fè ke, donk, nòmal, kòmsi tout sa nòmalman ke yon moun gen anndan yon mize, enben, anndan mize sa a, w ap jwenn li, men se yon mize otoktòn, se endyen ke nou konn wè nan fim kòbòy lontan lontan yo, ki te toujou ap goumen ak blan yo, enben se yo menm, se nan zòn yo m ale la, epi se nan tout Kanada yo ye, men sa se jis yon ti vil, yon rezèv, jan yo rele yo an, ke m t al vizite, epi tou, premye kote m met pye m, ke yo mennen m, se la a nan mize an. Nou wè sa se dèyè do mize an. Nou wè sòti sekou pa dèyè, tout bagay sa yo. Konprann? Men pandan m ap filme konsa, yo di m, vin wè bò dlo an la a, e vin wè yon pon ki separe Kebèk a Nouvo Brunnswick. Donk, sou kote m ye la a, se Kebèk mwen ye la a, men lè w gade lòt bò dlo an, se yon lòt pwovens nan Kanada, se Nouvo Brunnswick, pou moun ki konnen. Ou konprann sa m vle di w? Epi nou wè pon an, se yon pon ki sanble ak yon pon ki gen nan Monreyal la ke yo rele Jacques Cartier, men yo tou lè 2 gen menm non. Nou gen Jacques Cartier nan Monreyal la ki separe Monreyal a Longueuil de la rive sud, men pon sa n ap gade la tou li rele Jacques Cartier Van Horn. Se menm bagay lan, Jacques Cartier, epi yo sanble, yo fèt menm jan, se jis ke sa Monreyal la li bokou pi gwo. Sa li menm li un peu plus piti men ou wè l sanble tou. De tout fason, talè nou pral wè m pral travèse l paske mwen menm m konn kisa m pote pou nou la m ap ban nou la. Men pi devan nou pral wè m gen pou m travèse pon sa, m pral Nouvo Brunswick. Nou pral fè yon travèse nou pral Nouvo Brunswick. M ap di nou ke wè nan zòn sa se la k gen anpil pèch, gen anpil krab, ou konprann mwen, anpil oma. Anpil somon, yon seri de gwo bout manman somon, yon seri de pwason ki ka bay nenpòt 50 moun manje. Ou konprann mwen? Nan zòn sa a, se la Kanadyen peche pwason, peche oma, ou konprann? Ou te mèt nenpòt ki kote nan lemonn antye, gen bato k ap rantre soti maten, midi, swa, gen avyon k ap rantre maten, midi, swa, k ap mennen bagay sa yo. Ou konprann sa m vle di w? Si gen yon seri de gwo moun, miltimilyonè, milyadè k ap fè deblozay, ki bezwen oma nan inèdtan, ebyen Kanadyen an pran avyon de la epi l plonje l al sèvi oma. Anyway, n ap retounen, n ap rale kò nou de la. Paske, bon, nou pa ka rantre anndan mize an. Ou konprann mwen? M jis fè yon pase konsa pou m montre nou, pou m ban nou ide. Ke Endyen yo, ke yo te ekstèmine yo, men kòman yo kanpe, m ap montre nou kòman yo kanpe, epi tou pou nou ka wè tou, ke moun sa yo, y ap fè sa yo gen pou yo fè, yo pa chita ap fè yon seri de bagay vyolan, yon seri de istwa gang, yon seri de istwa kidnaping, tankou jan moun yo ap fè an Ayiti. Moun sa yo, yo pa ret nan grangou, yo pwoteje tè yo, yo pwoteje pyebwa yo, yo pwoteje dlo yo, paske lè w pwoteje pyebwa a, se la tout gwo bèt ke w ka al chase pou manje yo, se la y ap rete, se kote k gen pyebwa. Si pa gen pyebwa, yo p ap rete la, y ap mouri. Ou konprann sa m vle di w? Pi fòk gen dlo tou pou yo bwè, bèt sa yo. Donk, moun yo sa yo fè kote k gen bèt pou yo al lachas yo, ou konprann sa m vle di w, yo gen yon seri de dlo, men yo pa itilize dlo sa yo paske yo konnen bèt yo ap bwè ladan yo. Ou konprann? Men lòt rivyè k ap koule bon jan dlo sous, enben yo gon jan yo klotire yo, yo pa kite bèt al la, pou yo menm yo ka itilize dlo sa a. Anyway, la m ap retounen nan kamyon an la a, nou pral monte nan kamyon an, nou pral kontinye woule pou m montre nou kisa ki gen nan zòn endyen sa yo. Ou konprann sa m vle di w, moun sa yo pa manje anyen k frèt. Ou konprann, mwen menm m byen renmen jan y ap fonksyone an, m byen renmen jan yo fè afè yo, paske moun sa yo, m wè kòm m ta di w, se de vrè survivan, ou konprann sa m vle di w, yo siviv a sa yo t ap fè yo an, ou konprann, yo reyisi siviv a sa yo t ap fè yo an, epi y ap fonksyone jodi a. La nou wè dlo an, dlo sa a se kote moun yo, jan m di nou an, y al lapèch, oubyen yo gen dwa menm pake bò kote l, gen tab piknik, ou konprann mwen, yo fè ti piknik yo, manje ti piknik yo, bagay sa yo. N ap kontinye, men la kounye a m pral montre nou yon kote, se tankou m ta di w ke lè gen moun mouri pou moun yo fè vèy, ok, se yon kote yo rele Healing Ground, ok, Healing Ground nan, ou konprann, se yon kote kòmsi lè moun mouri, tout fanmi, tout zanmi, bagay sa yo, pwòch de moun ki mouri an, yo rankontre sou teren sa a, ou konprann mwen, pou yo chita, pou yo pale, ou konprann mwen, pou yo ka diskite pa rapò a moun ki mouri an, ou konprann. Yo gen dwa mennen ti sandwich yo, yo gen dwa mennen ti afè yo, men nou wè ke depi nan rantre an la, yo di ke zòn sa a, se yon zòn, pa vin jete fatra, pa vin bwè alkòl, pa vin fimen dwòg la, paske se yon kote ke ansyen moun lontan lontan te kite pou yo. Nou konprann sa m vle di w, pou stil de aktivite sa yo, pou moun yo vin rekeyi yo lè yo pèdi yon pwòch. Antouka, n ap avanse sou teren Healing Ground nan, m pral montre nou. Se yon bagay ki byen senp, nou konprann. Depi lè w ap rantre la, ou ka wè gon tipi. Tipi an se ansyen ti kay endyen yo te konn ap fè lontan lontan, la 150, 200 zan, yon seri de ti kay pwenti. Ou konprann, yo toujou kenbe sa, ou konprann, paske l fè pati de tradisyon yo, de pase yo. Men jodi an nou wè yo fè bon kay. Donk, lè m rive nan sou teren Healing Ground nan, jan m di nou an, m wè tipi an, m wè yon lòt ti tipi tou ki won. Ok, gen yon lòt ti tipi ki won nan lakou an, nou ka wè kòmsi li sanble avèk iglou Inuit yo, li won, li gen yon plastik sou li. Nou wè gen gwo sa a ki fèt an bwa a tou, ke nou ka kalifye de tonèl, men ki pa fèt ak pay, ki fèt an bwa. Ou konprann? Li fèt an bwa, epi li gen yon plastik tout alantou l. Ok, plastik lan se pou anpeche kòmsi lè nèj ap tonbe oubyen lapli bagay sa yo pou dlo oubyen nèj lan pa tonbe anndan l, ou konprann? Men se yon bagay ke yo toujou ouvri a lè kòmsi pou moun yo chita, ou konprann, pou yo panse a pwòch yo ki mouri. Nou wè gen bwa, konprann, jan bagay sa fonksyone, yo fè m konprann ke lè moun yo chita nan bwa sa yo nou wè k koupe ki dèyè ban yo, yo mete yo nan mitan won an la a atè an, epi yo fè dife, ou konprann, pou y ap pale, pou y ap komemore, ou konprann sa m vle di w lan, lavi de moun ke yo pèdi an, ou konprann, egzistans li, ou konprann, pwòch yo, bagay sa yo. Se konsa moun sa yo ye, yo gen seremoni yo menm jan avè nou. Nou wè nou menm se toujou, nou menm nou fè tonèl nou, nou fè, nou konn fè ti dife, nou konn fè dife yo tou, ou konprann, rekèy, nou mennen te, nou mennen alkòl, nou mennen byè, bagay sa yo, ou konprann, e biskwi, bagay sa yo. Men moun sa yo se menm bagay, ou konprann, men sof ke nou wè l li solid, li fèt an bwa, l solid, se pa yon tonèl kòmsi de grenn gòch avèk pay pye kokoye sou li, pay fèy kokoye sou li. Epi, ou wè teren sa a, kote yo fè bagay sa a, yo fè m konnen ke teren sa a, vla dèy dèzane, se te woz ki te plante sou li. Flè yo rele woz la. Tout moun konn woz. Gen woz woz, gen woz wouj, gen woz blan, gen woz nwa. Ou konprann? Pou lè kòmsi gen lanmò, lè kòmsi moun ap marye, lè kòmsi se Sen Valanten, lè kòmsi se fèt dè mè, whatever. Ou konprann? Men woz, flè sa yo, sou teren sa a, se te woz sèlman ki te genyen jiskatan ke yo te kalifye jaden woz sa a de jaden woz nimewo 1 o Kanada. This tree must look good summertime, eh? The big tree there. Well, there used to be a big house here, and it was full of, this was used to be full of roses. There used to be like a rose garden. And it was at one time, one point, it was voted number one rose garden in Canada. Ok. Ok, fè ke nan tout peripesi sa yo, gon kote m vin di moun yo, enben, men dlo an lòt kote an, tou mennen m al wè dlo an. Ki fè ke la, yo mennen m al wè dlo an. Men pandan m ap desann pou m al wè dlo an, m di, gad, gad on dlo, dlo an te enpresyonan. Men sof ke sou rivaj la, sou bò dlo an, li te sal. Paske ou konnen gen nèj, nèj lan potko fin fonn. Epi tout moun ki abitye a zòn ki gen nèj, nou konnen ke pandan ivè an, dlo an li jle, ou gen dwa menm mache sou li. Men sof ke lè l ap fonn, tout salte yo, yo vin sou kote an, yon seri de glas nwa sal avèk labou, yon seri de bagay, jiskatan ke bon, lè l fonn nèt konplètman, l fè cho, epi la dlo an vin pwòp. Ou konprann? Fè ke se sa n ap gade la a, ou konprann, glas ap melanje avèk tè, bagay sa yo, bon. Ou konprann? Men sof ke moun nan popilasyon nan zòn nan la, se kòmsi yo vle al chèche ti oma yo pou kont yo, ti somon yo pou kont yo. Yo vin la, yo rekile twòk yo, yo lage bato an nan dlo an, epi tou, y al lage sa yo rele filè an nan dlo an. Ou konprann mwen? Epi, ti bout kay an bwa sa a la, ke nou wè m ap pase bò kote l lan la a, se yon ti bout kay an bwa ke lè, kankou vè lè sa yo la kounye a, lè nèj kòmanse ap fonn, ok, moun sa yo, sa yo fè, yo vini, yo repare l enpe, ou konprann, pou yo ka pi alèz ladan l, men lè ivè, yo nèk kite l, yo nèk kite l vid y ale, paske yo pa pase pa la pou y al peche. Men lè ete, yo vini, yo repare l, epi anndan ti kabann sa a, ke n ap gade la, nou wè gon vit, enben, le poukwa ke yo fè l la, se paske gon seri de moun, m tande ki konn ap mete filè yo nan dlo an, epi pandan nan nwit, gon seri de lòt moun ki konn vin ap leve filè yo, ou konnen gen vòlè tout kote, ou konprann? Ki fè ke pechè yo, sa yo fè, yo fè ti kabann nan la, yo met filè yo nan dlo an, epi yo tou ret kanpe anndan kabann nan, pou y ap siveye nèg k ap vin leve filè yo nan nwit. Ou konprann sa m vle di w? Epi bon, apre sa, apre kèlke zè, bon, kounye a, yo remonte sou dlo an, y al pran filè yo avèk oma yo, avèk somon yo, bagay sa yo, pou y al vann oubyen pou y al bay fanmi yo manje, bagay sa yo. Ou konprann? Epi moun sa yo, lè y al peche konsa, se pa ti pèch de gouden non. Yo gen dwa al peche la 2 jou epi yo tounen a 30 mil dola pwason wi. 30 mil dola kanadyen, ameriken, pwason avèk oma epi yo vann li d'un kou biw epi yo fè yon kòb wi. Epi nan woule toujou sou wout lan, e pandan n ap pase konsa, ki pa t menm previ menm, e gen youn nan medam yo ki di, O, kanpe la, kanpe la, ban m montre misye sa. Epi wè sa a se yon jaden. Wè nou wè tras yo atè an, tras liy yo, se yon jaden. La a kòmsi gen nèj sou li, men nou pral wè talè yo pral kòmanse plante sou li. Se yon jaden kominotè, sa vle di se pa yon jaden pou yon moun li ye. Sa se yon jaden ke lè kòmsi gen tomat, gen kawòt, gen patat, gen salad, gen tout bagay sa yo, zonyon, piman, enben yo ranmase yo, y al mete yo nan yon bank manje pou moun yo ka bay moun ki pa genyen. Sa vle di nan zòn sa a pa gen grangou menm, ou pa ka grangou menm, paske bagay ki reprezante gouvèneman pou moun sa yo, li rele benn. Epi benn nan li menm, li gen yon pakèt ti tè konsa ke l fè, epi l peye moun pou moun yo al raboure tè an, pou moun yo plante sou tè an, pou moun yo awoze lè yo bezwen awoze, epi lè yo vin tan pou yo kiltive, yo peye moun pou ranmase yo, mete yo nan bwat, pou al lage yo nan bank, pou moun ki pa genyen, pou moun ki pa ka travay, pou moun kòmsi afè yo pa bon pandan yon bout tan, pou yo ka toujou manje. Èske nou wè sa Endyen ap fè? Ki te konn ap pran bal dènyèman la a, nan Etazini an la a, Cheyenne yo, tout moun sa yo, yo te konn ap pran bal, nou wè yo nan fim kòbòy. Ou konprann sa m vle di w? Antouka, n ap avanse. Zòn sa li menm se yon zòn kote yo fèk ap devlope pou yo fè kay nèf. Epi dam k ap kondwi an li menm, li te tou pase la, l di m, o, ban m tou montre w yon bagay, sa se kay nèf k ap fèt. Ou wè kay sa yo, se yon seri de ti kay fèk, tou nèf fèk fèt. Epi yon bann, lè nou rive la kounye a, li di m, bon, sa a se pou li li ye, sa a se tè l li ye, se la a, se, ou konprann, sa se pou li. Monte jiska nan tèt mòn nan, li gen yon ekta la, li di m, bon, sa a se pou li, se tè l. Ou konprann, epi anfas tè sa a, lòt kote an, rivyè an pase la tou. Gon dlo tou anfas zòn nan, wè ti wout li, pou l monte jiska nan mòn nan. Tout tè sa a se pou li. Dam k ap kondwi kamyon an la, k ap vire avè m nan. Oke? Epi, jan m di nou an, anfas lan, li gen yon bèl vi. Sa vle di, si l ta bati yon kay la, anfas lakay li, li t ap menm ka mete yon dèk pou w konprann, pou l nèk monte nan bato l, epi, ou konprann, debake nan bato l, pou l fè sa l vle. Ou konprann? Ebyen, men dlo, men dlo k anfas li an. Sa se dlo k anfas la. Nou wè l, li gen yon bèl vi. Ou wè dlo an? Sa se dlo ki anfas lakay li, anfas tè l la. Wout lan pase ant dlo an e kote l ye an. Sa vle di, ou konprann, se yon bèl anplasman, se yon bèl kote, ou konprann sa m vle di w, pou yon moun vin lage kò l. Bon, nou wè bagay yo, ou konprann, la n ap retounen, paske se jis sa m te bezwen montre m, n ap retounen pou nou al kontinye fè vizit lan. Ou konprann? So, n ap woule, n ap woule. Epi, jan m di nou an, gen anpil bwa nan zòn sa a. Èske nou wè pye bwa? Moun yo pa koupe pye bwa nan zòn sa a. Se plante yo plante pye bwa. Ou konprann? Moun sa yo, sa yo fè, chak fwa yo koupe yon pye bwa, yo plante nenpòt de twa lòt. Paske fò yo fè kay. Fò yo fè kay, menm si kòmsi yo menm yo pa fè chabon kankou Ayiti tout tan pou yo fè manje, men de tanzantan moun sa yo, menm si yo gen pwopàn, menm si yo gen elektrisite, de tanzantan yo konn fè ti babekyou a bwa deyò, sitou lè sa ki ret nan bwa yo, paske genyen k ret nan bwa tou. Genyen ki ret nan rezèv lan, nan vilaj lan, kote nou wè k gen anpil kay yo, men genyen ki ret nan bwa yo tou, paske moun sa yo, yo viv de fason, swa w ret nan vil oubyen w ret nan bwa. Ou konprann? Pou w ka viv de la pèch, de la chas, bagay sa yo. Epi nou wè dlo yo. Kounye a nan woule woule, moun yo vin mennen m pou m al wè yon stream. Sa k rele, sa k rele an kreyòl kankou yon rigòl. Ok, se pa yon vrè, se pa vrèman yon rivyè, men se yon kankou yon ti rigòl. Ok? Men dlo an pwòp, se yon dlo ou gen dwa pran a men w ou bwè l, li p ap fè w malad. Ou konprann sa m vle di w lan? Yo rele sa yon stream, yon stream, ou konprann, an kreyòl yo rele sa yon ti rigòl. Ou konprann sa m vle di w? Fè ke m tèlman vin di, kèt! Ban m al desann pou m al swiv dlo sa a pou m wè, ou konprann, kisa k gen espesyal pou rivyè dlo moun sa yo ap koule konsa la maten, midi, swa, epi tou pou l pa janm bloke, pou l pa janm sal, ou konprann? Se lè sa m vin aprann ke tout kote ki gen stream kote yon moun ka bwè, kote moun ka vin abite bagay sa yo, yo gon jan yo klotire yo pou bèt pa al la. Ou konprann? Yo gon jan yo klotire zòn nan pou bèt pa al la. Ou konprann? Sa vle di nan dlo sa w ap gade an la, ou p ap janm jwenn yon chyen ki ka al bwè ladan l, si se pa yon moun ki pran chyen an k al lage l ladan l, ou p ap janm jwenn yon kabrit, yon kochon k al bwè nan dlo sa a. Ou konprann? Paske se yon seri de ti stream a dlo fre k ap koule, ki pral tonbe nan yon seri de lòt rivyè ki gen bèl dlo fre toujou, ou konprann, ki pou al tonbe nan flèv. Epi flèv lan li menm, kote y ap peche tout ekrevis, tout krab, tout pwason sa yo m ap di nou an, enben, flèv sa li menm, l al tonbe nan lanmè. Ou konprann sa m vle di w? Moun yo pa nyeze a istwa dlo menm. Yo pa nyeze a istwa pyebwa. Wè depi Ayiti ka fè sa, mizè nou fini. Se pa jis vyolans, gouvèneman, bagay. Non! Fò nou aprann ke depi peyi w pwòp, depi ou ka manje, depi ou ka bwè, tout rès pwoblèm yo se yon seri de pwoblèm ki p ap janm ka vini paske yo p ap ka achte w. Men depi w grangou, y ap achte w. Depi w swaf, y ap achte w. Depi w pa gen kote pou dòmi, y ap achte w. Ou konprann sa m vle di w? Ki fè ke men ti stream nan, N ap desann, nou wè gon wout ki pase sou li. Yo menm gon wout ki pase sou li, ou konprann, yo fè yon ti bout pon, yo asfalte l, machin ka monte, machin ka desann, men dlo an pase anba. Epi dlo sa a se yon dlo, jan m di nou an, ki pa gen ankenn demagoji ladan l, nou konprann, se yon dlo ki potab, ke w ka bwè l, ke w p ap tonbe malad, ou p ap al pran malarya, ou p ap al pran yon seri de bagay, nou wè. Konprann? Dlo an pase byen fon, byen ba anba pon an, l al tonbe, epi l kontinye wout li, l ale. Ou konprann? Pou l al tonbe nan rivyè, pou rivyè yo al tonbe nan flèv, epi pou flèv lan, l al tonbe nan lanmè. E m vin ap mande, ki sa k ap fèt? Ki kote n prale kounye a? M eksite, paske m di, yeah, m kòmanse ap wè bagay, ou konprann, kè m kontan, m wè bèl kay. Nou konprann mwen? Epi m di nou, nou gen dwa gade nan imaj yo, n ap wè chak kote nou wè yon kay, sa pran yon ti tan anvan w wè yon lòt kay. Oubyen menm si w wè yo toutswit, men gen yon bèl espas ant de kay yo. Moun yo pa fè kay kole. Moun yo pa pral fè yon kay la pou yo kole l ak yon lòt kay, si lòt kay la pran dife pou vin boule kay yo. Konprann? Fè ke la kounye a, nou kontinye, nou wè flèv lan, nou wè dlo an, epi nou wè pon an. Ou konprann sa m vle di w? Nou wè bon. Bon, mwen menm mwen rele l flèv, men à vrai dire, se yon rivyè l ye tou wi, se jis ke li tèlman gwo, ou konprann, li sanble ak yon flèv, men se yon gwo, gwo, gwo rivyè l ye, li pi gwo ke ti rivyè nòmal nou sot wè talè a. Ou konprann? Yo rele l rivyè Listigouch, yo rele l Listigouch River, ok? Sa vle di kounye a la nou wè pon an, men pon an la, pon an ap fè nou zye dou. Menm kote an m di gèt, men poukisa yo pa mennen m tou travèse lòt bò sa la pou n ale Nouvo Bònswik? Yo di mwen, men se la menm nou prale, eben men nou, nou pral travèse pon an. Nou prale Nouvo Bònswik. Se Nouvo Bònswik lan, se yon kote m te vle ale, m di m bezwen fè yon pyè de kou. Epi yo travèse avè m. Yo fè m konnen ke lè yo gen timoun nan rezèv lan, yo bezwen mete yo nan yon seri de aktivite, tankou òke, foutbòl, bagay sa yo. Ebyen, se nan zòn sa a yo mennen nou. Ou konprann? E premye vil sa a, lòt kote, lè w travèse pon an, ou vin tonbe nan yon vil yo rele Campbellton. Ou konprann? Campbellton, Nouvo Brunswick. So, se Campbellton nan nou pase pou n t al tonbe nan yon lòt vil. Kòman vil sa te rele ankò an? Bon, m bliye non vil lan. Men m ap ekri l pou nou anba a, ok? Se nan vil sa a ki gen anpil pèch. Ki gen, m kwè se nan vil sa a ki gen plis pèch, paske moun yo, yo viv jis de sa sèlman. Monte sou bato, al chèche 20, 30 mil dola pwason, tounen. Ou konprann? Yo rete lakay yo de twa jou, epi aprè yo remonte sou bato ankò, y al chèche 20, 30 mil dola pwason, yo tounen. Epi a chak fwa y ale, yo gen dwa rete 4, 5 jou sou dlo an, se pa kòmsi se yon ti travay ki fasil tou, ou konprann? Donk, ki fè ke se sa, e se, n ap travèse Listigouch, rivyè an la, nou pral tonbe, paske bèt sa yo, yo pa fou tou, ou konprann? Fè ke n ap woule toujou, n ap rerantre nan vil lan. Moun yo ap fè m vizite, ou konprann mwen? Epi se lè sa a kounye a, m vin ap mande kisa k ap fèt, ki kote nou prale kounye a? M eksite, paske m di, gèt, m kòmanse ap wè bagay, ou konprann, kè m kontan, m wè bèl kay, ou konprann mwen? Epi m di nou, nou gen dwa gade nan imaj yo, n ap wè chak kote nou wè yon kay, sa pran yon ti tan anvan w wè yon lòt kay. Oubyen menm si w wè yo toutswit, men gen yon bèl espas ant de kay yo. Moun yo pa fè kay kole. Moun yo pa pral fè yon kay la pou yo kole l ak yon lòt kay, si lòt kay la pran dife pou vin boule kay yo. Konprann? Fè ke la, kounye a, nou kontinye, nou wè flèv lan, nou wè dlo an, epi nou wè pon an. Ou konprann sa m vle di w? Nou wè bon. Bon, mwen menm mwen rele l flèv, men, à vrai dire, se yon rivyè l ye tou wi, se jis ke li tèlman gwo, ou konprann, li sanble ak yon flèv, men se yon gwo, gwo, gwo rivyè l ye, li pi gwo ke ti rivyè nòmal nou sot wè talè a. Ou konprann? Yo rele l rivyè Listigouch, yo rele l Listigouch River, ok? Sa vle di kounye a la nou wè pon an, men pon an la, pon an ap fè nou zye dou. Menm kote an, m di, gèt, men poukisa yo pa mennen m tou travèse lòt bò sa la pou n ale Nouvo Bònswit? Yo di m, men se la menm nou prale. Eben, men nou, nou pral travèse pon an. Nou prale Nouvo Bònswit. Se Nouvo Bònswit la, se yon kote m te vle ale, m di m bezwen fè yon pyè de kou. Epi yo travèse avè m. Yo fè m konnen ke lè yo gen timoun nan rezèv lan, yo bezwen mete yo nan yon seri de aktivite, kankou òke, foutbòl, bagay sa yo, ebyen se nan zòn sa a yo mennen nou. Ou konprann? E premye vil sa a, lòt kote, lè w travèse pon an, ou vin tonbe nan yon vil yo rele Campbellton. Se nan vil sa a ki gen anpil pèch. Ki gen, m kwè se nan vil sa a ki gen plis pèch, paske moun yo, yo viv jis de sa sèlman. Monte sou bato, al chèche 20, 30 mil dola pwason, tounen. Ou konprann? Yo rete lakay yo de twa jou, epi aprè yo remonte sou bato ankò, y al chèche 20, 30 mil dola pwason, yo tounen. Epi a chak fwa y ale, yo gen dwa rete 4, 5 jou sou dlo an, se pa kòmsi se yon ti travay ki fasil tou, ou konprann? Donk, ki fè ke se sa, e n ap travèse Listigouch, rivyè an la, nou pral tonbe Nouvo Brunswick. Pi lè w ap rantre, depi w fin pase pon an, depi w fin pase sou pon an, ou tonbe, ou wè pankat la ki ekri Bienvenue au Nouveau-Brunswick. Ou konprann sa m vle di w? Pi adwat, gen yon gwo bout mòn, men wotè, men ki gen yon stil de lafimen sou li, yon brouillard ki fè ke w pa ka wè tèt mòn nan. Men yo rele, epi yo rele l Sugar Loaf, Sugar Loaf Mountain, ok. Sugar Loaf Mountain nan, bon, ou te gen dwa tradui l an kreyòl, mòn boul sik. Mòn nan rele boul sik. Ou konprann sa m vle di w, paske ou pa ka wè tèt mòn nan. M pral montre nou li pi byen talè, n ap wè, n ap konprann. Ou konprann, paske n ap rantre nan zòn nan la, wè, fò w vire pou al pase anba pon an, pou w ka vire nan vil lan. Donk, fèk se sa, n ap vire nan vil lan. Vire nan vil lan, vire nan vil lan, nou vin tonbe kote k gon gwo estati pwason. Nou wè estati pwason an, se sa moun yo fè nan zòn nan sèlman, se peche pwason, seri de gwo bout manman pwason. Epi aprè sa, ou konn sa m vle di w, koupe pwason, vann pwason, ou konprann, pou tout moun ka manje nan zòn nan. Pa gen grangou nan zòn sa a menm. Ou konn sa m vle di w, moun yo òganize yo. Men pa kont, pou w ka jwenn pwason pou manje, fòk ou aranje w pou yo viv. Ou konprann? Fè ke se sa, pandan nou nan Nouvo Brunswick lan, moun yo te deside desann machin nan pou y al nan yon sant dacha pou yo t al achte bagay yo bezwen. Men mwen menm, m te di a m ap tann nou nan machin nan. Pandan m nan machin nan, m ap fè zoom, m ap fè zoom, paske m gade m wè mòn boul sik la. Lè m wè mòn boul sik la, m di ban m fè yon zoom sou mòn boul sik la, men lè m gade anba mòn nan, m wè yon pakèt kay. M di sa vle di sa yo te di m nan se vre, paske yo te di m gen trak tout alantou de mòn sa a ke w ka mache, ou konprann, yon seri de ti trail, yon seri de ti wout ke w ka monte mòn nan, bon, ou pral fè excursion, ou pral vizite, ou konprann sa m vle di w, mache nan bwa, stil de bagay sa yo. Men lè m gade anlè, m wè m pa ka wè tèt mòn nan vre, men anba a, m wè yon pakèt ti kay, m di ok, sa vle di gen moun ki rete tout alantou de mòn nan. Ou konprann, se yon bèl bagay, bon, sa vle di gen anpil touris k al la, ou konprann mwen. Men sa se Nouvo Brunswick, sa se pa kay endyen yo, men gen anpil endyen nan zòn sa, se la y al fè tout afè yo. Se la y al fè makèt, ou konprann, se kòmsi gon seri de bagay ki pa gen sou rezèv lan ke yo bezwen, ou konprann mwen, gon seri de bagay tou kòmsi inivèsite, ou konprann, estil de bagay sa yo, se nan zòn sa yo yo ye. Men moun yo gen lekòl, yo gen lekòl pa yo sou rezèv lan kanmenm, ou konprann sa m vle di w, men gon seri de klas avanse, yon seri de bagay, yon seri de teknoloji, yo voye pitit yo al aprann yo la a kanmenm, pou lè yo retounen sou rezèv lan, pou yo vin ede rezèv lan, pou rezèv lan kontinye fonksyone. Nou wè sa se mòn boul sik, Sugarloaf Mountain, ke yo rele l an anglè, men lè w gade anba l, ou wè yon pakèt bèl ti kay. Ou konprann mwen, m renmen jan moun yo fonksyone lòt bò, jan moun yo ap fè bagay yo, ou konprann sa m vle di w. Imajine w se Ayiti tout bagay sa yo t ap fèt. Ou konprann? Men san nèj, san fredi, epi se pa kòmsi pye erab, pye sapen non. Ou t ap wè yon pakèt bann bèl pye kokoye. Ebyen, men legliz lan ke yo te di m yo ta pral fè m vizite. Paske lè nou vin retounen sou rezèv lan, yo rantre la avè m pou y al fè m vizite. Kounye a, lè m rive dèyè an, m wè yon bout bagay konsa la ki sanble ak yon ansyen chato. Ou konprann mwen, ke m tande gen yon nèg nan zòn sa ki te deja fè yon gwo fim Hollywood, pi misye te montre bagay sa ladan l. Bon, m pa sonje non fim nan. Men se nan zòn sa. Pi nou ka wè zòn sa tou sou Google Map, paske gen yon estrikti ki fèt an won, an bwa. M pral pale nou de li, men pou lenstan, gade legliz lan, nou wè gen yon simityè dèyè legliz lan, ok. Gon simityè la a dèyè legliz lan, ok. Epi lè nou kontinye ap tape, nou wè legliz lan, legliz lan boule plat atè. Legliz lan boule plat atè, ebyen, yo pa ban m, yo pa ban m, kòmsi yo ban m kontrandi de legliz lan k boule, de bagay k ap pase sou kote legliz lan tou ke m pral montre nou. Yo rele sa Powwow. Se yon bagay yo rele Powwow, ok, zòn sa a yo rele l Powwow Ground, sa vle di se yon tè pou yo fè powwow. Men, katolik yo gen legliz sa a yo te vin konstwi sou tè powwow la. Men moun sa yo la a, dènyèman an, gen yon pakèt deblozay k ap eklate nan Kanada paske y ap jwenn yon pakèt bann timoun endyen ki te mouri, yo pa konn nan ki kondisyon yo mouri, ke yo te jwenn tou ki genyen ki antere anba legliz, daprè sa yo di m. Nou konprann? Ki fè ke lè n ap gade legliz sa a ki sou teritwa endyen yo, ebyen, yo rete kareman yon jounen konsa, epi legliz lan pran dife. Legliz lan pran dife, legliz lan boule plat atè. Pa gen okenn moun ki konn nan ki kondisyon, pa gen okenn moun ki konn kòman l fè boule, pa gen okenn moun ki konnen si se yon moun ki boule l oubyen si se yon aksidan. Yo pa konn anyen. Se jis ke yo rete konsa la, epi tou, legliz boule. Men dèyè pye bwa sa yo la, ok, se la m pral avè nou, ok, nan yon kloti an bwa, se la m pral avè nou pou mwen montre nou, ok, sa k genyen, kisa otoktòn yo, endyen yo, kisa yo fè nan zòn dèyè pye bwa sa yo. Ou konprann? So la m retounen nan machin nan, machin nan ap rekile avè m, ou wè, ok, epi nou pral La a sou teren sa a kote nou wè estrikti an bwa a, nou wè yon estrikti an bwa, ok, li tankou m ta di w se yon pon, men se pa yon pon, se yon bagay ki fèt an won, ok, m di nou si n al sou Google Map n ap wè l, nou wè l, men li sou Google Map, epi nou pral wè legliz lan tou, ok, m te kanpe la, epi kounye a pou m montre nou li, epi legliz lan li menm, li la, ok, bon, ann tounen nan sa m t ap di nou an. Bagay sa li menm, ok, yo rele l Powwow Ground. Se la, wè nou yon poto mitan, nou yon poto mitan e nwa, jòn, wouj, blan nan mitan an. E sa m di nou, moun sa yo, yo gen yon similitid avèk Ayisyen. Te gen yon gwo lapli k t ap tonbe ak nèj fondan, m oblije ap siye kamera m pou m montre nou, ou konprann mwen, e imaj yo, konprann, m te di nou m pase yon pakèt mizè, men e pa grav, m reyisi kanmenm e pran imaj yo pou m montre nou tan byen ke mal, pou Ayisyen ka fonksyone, pou Ayisyen ka aprann, pou Ayisyen ka pran poul, fò Ayisyen aprann pran poul tou wi, pa gen anyen de mal non nan pran poul, ou konprann? Nan stil de poul sa yo, pa kòmsi si w lekòl epi tou w ap kopye, w ap pran poul, w ap toujou ret sòt, fòk ou aprann, si w pa konprann pito w mande esplikasyon. Men la a, lè n ap wè moun ap fè bèl mèvèy, ou gen dwa pran poul, epi w al fè lakay ou tou. Wè, sa se powwow ground nan. Powwow ground nan se yon kote ke moun yo, se yon bagay, se relijye. Se la a yo vin fè afè yo, ke yo vin rele zansèt yo, konprann, daprè kwayans yo. Epi! Kolon blan an vini kareman l bati yon legliz bò kote bagay sa a. Donk se pou sa k fè m di nou, nou wè te vin gen yon pwoblèm a kèlke pa. Nou pa timoun piti. Nou konprann? Se pa yè nou fèt. Donk, moun yo vin wè kòmsi, ou konprann, yo gen kilti yo, yo gen kwayans yo. Bagay kòmsi la a an 2000 e kèk lan la a moun ap vin, ou konprann, vin ap eseye mete lòt bagay ke yo pa vle lakay yo. Li boule l atè. Sa a li menm se yon dream catcher ke yo rele l, ke moun sa yo, ben li gwo, paske dabitid se yon seri de ti bagay tou piti, dream catcher yo ye, se yon bagay ou gen dwa pandye sou mi lakay ou, men sa a li gwo. Nou wè de poto sa yo gon yon ling, gon yon fil. Enben se nan fil sa a yo akwoche dream catcher an, lè y ap fè powwow yo pou moun vin la ak tanbou ap danse, jan nou konn wè endyen yo ap danse ak plim nan tèt yo, tanbou yo nan men yo, y ap bagay. Enben se la a yo fè bagay sa a. Ou konprann? Sa vle di yo mennen m dèyè an, yo ban m zen sa a pou m mennen pou nou. Enben men legliz lan de devan boule rapyetè, moun yo pa nan nyeze avèk bagay serye nan zòn sa a, m di nou sa. Ou konprann sa m vle di w? Ki fè ke yo menm yo pa nan swiv stil de mantalite sa yo, stil de bagay sa yo ki fè dife mete. Epi m tande yo di yo pa konnen bagay lan boule l boule. Se sa tout moun gade m nan je, je chèch, yo di m lòt bò an. Li boule, nou pa konn kòman l fè boule, li boule. Epi yo kontinye gade w nan je lè y ap di w sa. Donk, n ap vire nan vil lan toujou, ou konprann mwen. N ap vire, n ap vire, n ap vire. E bon kote m di moun yo, men kòman nou debarase nou de fatra bò isi an? Yo di m, ya, ya, tann nou pral montre w. Nou gen yon donp. M di, a, nou gen donp, pa gen pwoblèm. Montre m kòman donp lan fonksyone bò la. Ebyen, moun yo pran m, yo mennen m, oke, nan donp lan. Pi lè m rive nan donp lan, m wè yon seri de bouwèt sovtaj jòn. Men lè w gade agoch lan, ou wè nwa yo se kawotchou machin. Lè yo pa bezwen kawotchou machin ak bouwèt sovtaj, paske yo fè anpil pèch, yo jete yo la. Ou konprann? Men lè w ap gade la, ou wè yo gen lòt donp pou yo mete fatra, pou yo mete bwa, pou yo mete bout bwa yo pa bezwen, vye fenèt, pou yo mete vye pòt, pou yo mete fè, bagay yo pa bezwen. Ou konprann sa m vle di w? Men, yo gen yon seri de lòt fatra devan lakay yo tou, yon seri de bwat fatra devan lakay yo, yon seri de donp, ke lè kòmsi kounye a yon moun, lè kòmsi kounye a yon moun ap jete fatra l, li jete l nan poubèl lan, men yo gen kamyon k pase pran l, ou konprann, pou yo al konposte l, epi tou kounye a pou yo fè lòt bagay ak fatra a, men depi se bwa, depi se fè, metal, bagay sa yo, w al lage yo nan donp ou wè yo sot montre m la a. Moun sa yo, y ap travay. Moun sa yo, y ap travay, yo pa dòmi. Yo menm, y ap travay. Ou konprann? Kontrèman a lòm nwa a, ki ayisyen an, ki toujou ap tann, ou konprann, avèk men l pandye, k ap tann ke yo vin ba l sekou. Oke? Men moun sa yo, yo pa tann yo menm. Yo travay, yo fè afè yo, ou konprann, nòmalman. Nou kontinye ap vire toujou, n ap vire, ou konprann mwen. Epi, gon kote kounye a, m vin di, kote nou pral la? Yo di m, bon, sèt fwa si la, n ap mennen w, n ap mennen w nan bwa. Men lè yo vin di m y ap mennen m nan bwa, te gen yon ti nèj k ap farinen pi mal toujou. M te a se yon ti sak plastik m te oblije pran, m foure kamera ladan l pou m pran imaj yo. Epi se lè sa kounye a, m pa kache pale w, m kòmanse tranble. Paske nan rak bwa sa, m wè se bwa sèlman m wè. M pa wè anyen dòt ke bwa. De tanzantan, m wè yon ti dlo, yon ti rivyè, yon ti stream, yon ti bagay. Men se bwa sèlman w wè. Ou pa wè anyen dòt ke bwa. Donk, mwen menm yon nèg papa ki fèt nan vil, ki grandi nan vil, ki toujou ap viv an vil, m vin di, si yon pwoblèm rive la, nan rak bwa sa la, nèg chaje a pwoblèm. M vin kòmanse pè, men mwen chita nan machin nan, m ap gade, m di, kèt, men toudmenm, sa se yon mèvèy, gad valè pye bwa moun yo plante epi yo pa koupe yo. Yo jwenn mwayen, y ap fonksyone, ou konprann mwen, y ap travay pou bagay lan vin pi fasil pou yo, epi pou yo viv ankò mye ke jan y ap viv lan. M vin kontan, m vin di kèt omwen yon seri de pèp k ap fè bagay yo. Ou konprann mwen? Pou di yon seri de pèp k ap fè bagay yo jan pou yo fè l lan. Bon, nou woule, nou woule, nou woule! Nou woule, n ap chire wout lan, n ap monte wout lan, n ap desann wout lan, n ap vire sou wout lan, n ap retounen sou wout lan, n ap monte wout lan, n ap desann wout lan. Gon kote kounye a yo vin lage m bò kote yon lòt lak, sa se yon lak anndan chan rakbwa a, se yon lak. Yo lage m bò lak lan, men malerezman lak la jle paske ou konnen anpil nèj ap tonbe, nou wè l. Kounya, m vin tonbe bò lak la. Pandan m bò lak la la, m ap gade, m di, kèt, gad yon kote. Yo di m wè la, gen anpil moun ki vin bati yon seri de camp. Yo rele sa camp. An franse, yo rele sa kan. Se tankou moun nan bati yon kay, ou konprann, li gen tout afè l. Li gen kat wou l, li gen twòk li, li gen, ou konprann, pano solè, li gen tout bagay. Ou konprann sa m vle di w? Yo gen ponp a eau, yo ponpe dlo dous, yo filtre dlo an, ou konprann, pou yo fè manje, pou yo benyen. Moun yo se la yo rete. Ou konprann? Yon pakèt moun rete la, yo al lapèch, yo al lachas, moun yo pa peye anyen, yo pa peye kay, yo pa peye manje, yo pa peye anyen. Ou konprann? Se de twa ti bagay y achte pou yo ka, kòman m ta di w, awondi fen de mwa yo, pou yo ka awondi, kòmsi lè yo, bon, se yon seri de bagay w ap bezwen kanmenm, ou konprann sa m vle di w? Men se pa tout bagay. Donk moun yo fè gwo ekonomi pandan y ap viv konsa. Ou konprann sa m vle di w? Fè ke mwen menm m la bò dlo, m ap gade, m di, kèt, gad on freedom, mesye. Ou konprann? Tab piknik. Yo di m lè ete, zòn sa se yon zòn gen anpil plezi ladan l. Anpil moun, gason kou jenn fanm, jenn gason, jenn fanm, yo vin la, yo chita bò dlo an, ou konprann sa m vle di w, y ap bay blag, ou konprann, y ap trip, y ap pran ti plezi yo, ou konprann, y ap fè barbecue, yo met ti mizik yo, ou konprann sa m vle di w, y ap jwi lavi yo, yo pa nan istwa vyolans, yo pa nan istwa tenten, yo pa nan istwa koripsyon, yo pa nan istwa moun k ap touye moun, yo pa nan istwa gang. Moun yo anlè an, moun yo ap viv, moun yo ap viv byen. Moun yo ap viv byen o natirèl. E jan m di w lan, stil de mouvman sa yo, si se ann Ayiti y ap fèt, nan yon peyi twopikal konsa, ou konprann, bagay la ap de fwa mye, l ap de fwa pi bèl, plezi a ap de fwa pi bon. M oblije met pye m atè m al gade pi pwòch. M oblije mete pye m atè, m di bon, m ap oblije met pye m atè, m avanse bò dlo, bò labou an pou m al filme pou m wè kisa m ka wè, kisa je kamera a ka wè. M kòmanse ap vire, konprann, m fè yon zoom. Lè m fè zoom nan lòt bò an vre, m wè kòmsi gon ti kay, yon ti camp, ou konprann, wè gon moun ki fè youn la a, ki rete la bò dlo an, sa vle di l nèk mache, l voye kann a pèch li pip nan dlo an, epi tou, ou konprann, bon, dlo sa a, pou m di nou, se yon lak. E pa kòmsi pran pwason, manje pwason sèlman non, men bann nan ke m di nou an ki reprezante gouvèneman monn sa yo, bann nan papa, bann nan a chak ane li mete lòt pwason nan dlo an, yo mete ze pwason ki vin kale bay lòt pwason, chaje pwason nan bagay sa, se pa kòmsi ti pwason bagay, ti bagay, chaje pwason wi, ou konprann, moun yo òganize yo, ou konprann sa m vle di w lan, yo òganize yo, yo fè afè yo. Se pa plante bwa sèlman, yo met pwason nan dlo an tou. Yo met ze pwason, yo mete, ou konprann, kote k gen twòp, yo pran y al mete kote k pa gen pou l epapiye tout kote. Ou konprann? Epi pandan n ap pase bò wout lan nan bwa, nou wè stream nan, nou wè ti rigòl dlo an. Mwen menm bagay sa yo, mwen menm sa te fè m plezi wè bagay sa yo. Nou konprann? La a nou wè gen nèj, men imajine nou ke pa t gen nèj sa, se te ete, paske la se bon mwen kankou bon, aktyèlman la pandan m ap pale avè nou la, pandan m ap fè editing, m ap pale avè nou la, se si nèj sa a pa la ankò. Paske sa fè 2 semèn ke m te la. Sa fè 2 semèn ke m t al la, pi pa gen nèj. Nan dat n ap viv lan la a, ou konprann, mi me, pa gen nèj lòt bò a. Ou konprann? Donk la kounye a, se gazon, epi bon jan dlo frèch, ou konprann, k ap koule nan zòn sa a. Ou konprann? Fè ke se pa de rakbwa. Moun yo rantre nan rakbwa avè m. Ou konprann mwen? Epi, sa ki pi dwòl lan, nan zòn sa a, se ke, kankou yon nwa oubyen yon blan pa gen dwa al la pou y al fè sa yo vle, paske se yon rezèv li ye, se pou endyen sèlman, se teritwa endyen. Men pa kont, Endyen an li menm ki sou teritwa sa a, li pa bezwen ni nan notè, ni nan apantè, ni nan yon seri de bagay non pou l bati yon kenp nan rak bwa sa a. Li jis achte materyo l, l antre la ak kamyon l, li vide yo atè epi l konstwi afè l wi. Pa gen taks ki pou peye, pa gen anyen non. Ou pa konprann? Paske moun yo, yo menm, se pa sistèm kapitalis, bagay, yon seri de bagay, yo menm se kòmsi viv o natirèl. Ou konprann? Bon, m te gen dwa menm di vivre et laisser vivre o natirèl. Se konsa moun yo ye, ou konprann? Ou wè dlo tout kote. Se de bagay w ap wè sou yon rezèv endyen agogo. Dlo rivyè avèk pyebwa. Ou konprann sa m vle di w lan? Donk moun sa yo, ou te mèt di sa w vle, ou te mèt fè sa w vle, men yo pa nan mouri grangou yo menm. Moun sa yo, yo pa nan mouri grangou. Pi depi vant ou plen, kisa w fè? Depi vant ou plen, ou pa wè al nan chèche twoub non. Depi vant ou plen, se pou yon kote ou chita ou dòmi wi. Ou pa konprann? Fèk se pou sa k fè w wè moun sa yo, yo pa nan twòp twòp bagay. Se si ke anpil moun gen dwa ap di w ke oh wi, moun sa yo, yo vyolan kanmenm, paske yo renmen bwè, epi lè yo bwè yo toujou ap goumen, bagay. Men wè, lè ou wè moun k ap di sa yo, m twouve yo ipokrit anpil. M pa di ke yo gen tò oubyen ke yo pa gen tò. Wi, moun yo bwè anpil, men kiyès ki te mennen alkòl la pou yo? Ou konprann? Pi jodi an, ou wè kòman y ap fonksyone, yo fonksyone kanmenm kòrèkteman. Yo konprann, yo fonksyone kòrèkteman kanmenm, pi yo gen tout afè yo kanmenm, pi, ou konprann? Men wi, dan le pase, nou konnen ke lè kolon yo te rive, yo te mennen anpil alkòl pou moun sa yo, pou yo te pati a tèt yo, yo te mennen yon seri de bagay pou yo te fè echanj kont fouri yo, paske moun sa yo se gwo chasè yo ye, yo te konn ap chase rèd. Bon, e, antouka, men kòman bagay yo ye. Nou wè, yon ti kabanon la, ou konprann, men kenp lan, yon ti kay byen senp, wè ti kay la byen senp. Lè w vire la, ou jwenn yon lòt ti kabann. Epi sa a li menm, se yon paking pou moun yo rale bak pou yo soti de la. Ou konprann, nou wè pano solè, tout bagay sa yo pou moun yo gen ti enèji yo, ti elektrisite yo. Yon ti bout kay tou piti, byen senp, bò dlo an. Sa vle di ou ka rete la, ou konprann, epi ou ka aranje w pou manje. Nou wè figi m la kounya, pandan m nan rak bwa la, nou wè kòmsi gen yon ti strès wi. Men, vu ke m te fè moun k ap kondwi an konfyans anpil, m vin wè kòmsi m antre bon men, fè ke m pa t two two strese, paske m wè se yon moun ki gen ekout, li koute w epi tou, ou konprann, li respekte w nan desizyon w, yon seri de bagay, paske li wè m pa abitye a zòn nan. Donk m te santi m trè byen. Men, gon lòt moun ki te vin pran m le landemen oubyen 2 jou aprè pou al vire avè m, moun sa a, li te vrèman vire lòlòj mwen. Men anyway, nou wè la a, nou soti de bwa a, nou reyisi retounen back. N ap soti de la a epi lè sa a m di yo kèt. E li t ap fè sans wi, si nou ta fè m vizite yon lekòl nan zòn nan. M ta renmen vizite yon lekòl. Yo di m yeah, pa gen pwoblèm, bagay sa yo. Nou pral fè w vizite yon lekòl. Nou konprann mwen? Men m di nou, m te gen yon lòt driver le landemen ki te vire avè m. Sa a vre, m te manke vin deng. M pral fè nou wè l aprè, wi. M pral fè nou wè l aprè. Wè, sa se lakou lekòl la n ap rantre, nou wè l byen pwòp. Gen liy atè an, Yo trase pou parking, pou machin pake. Non, sa m vle di w lan. Yeah, bagay yo byen, byen bèl. Bagay yo byen parèt. Nou wè gon seri de lòt dump pou moun yo met fatra. Ou konprann? Nou wè gen ti balanswa, gen ti jwèt, gen ti bagay pou timoun yo, kòmsi yo ba yo rekreyasyon timoun piti yo. Yo ka monte la, ou konprann sa m vle di w. Paske lekòl sa, m sispèk se yon lekòl matènèl ale jiska segondè, ou konprann. Se pou sa k fè yo fè yon ti konpatiman, ou konprann, ou wè teren baskèt, bagay sa yo, pou timoun yo ale amize yo, ou konprann. Nou yon greenhouse tou. Paske wè, nan zòn sa a, yo montre timoun yo yon seri de bagay ki gen rapò avèk kilti yo. Yo montre yo chas, yo montre yo pèch. Tout sa anndan lekòl lan. Ou konprann? Yo montre yo atizanal, yo montre yo yon pakèt bagay. Ou konprann? Se konsa lekòl sa ye. Ou konprann? Moun yo fè pwòp afè yo. Nou wè? Men non lekòl la. Lekòl la rele Alaksitew Gitpou. Alaksitew Gitpou an, se ki vle di ke sa a se yon èg k ap plane. Se sa l vle di nan lang, an franse, se sa l vle di an kreyòl, se sa l vle di. Se yon èg k ap plane. Nou konprann? Alaksitew Gitpou. Ou konprann? E ke moun yo wè, nou wè tipi ankò. Moun yo, yo fè afè yo avèk kilti yo. Ou konprann? Pou yo pa bliye kote yo soti, kote yo ye, epi kote yo vle rive. Ou konprann? Paske moun sa yo te soufri anpil menm jan avè nou. Yo te ekstèmine yo menm jan avè nou. Sa vle di li fè m anpil plezi pou m montre nou bagay sa yo, pou nou wè ke moun sa yo, yo menm, yo kenbe afè yo, yo kenbe pase yo. Ou wè se pwòp lang yo y ap pwone nan kilti yo, nan pèp yo ak pitit yo. Yo fè sa yo gen pou yo fè, yo wè kòmsi kòman pou yo fè kay kounye a, yo fè kay yo solid, yo fè yo bèl, yo fè yo senp, men yo fè yo byen, yo pa fè gwo bout manman bilding, yo fè ti kay yo byen nòmal, men yo fè yo byen. Ou konprann? Yo gen pyebwa, yo pa koupe yo pou granmesi, yo kite yo la paske yo konnen se sa ki ka sove yo, paske fò yo respire, epi fò yo manje, pyebwa ap ede yo. Ou konprann? E animo yo pou yo siviv, pi l ap ede dlo yo, l ap ede tè a, ou konprann? Plis l ap ba yo manje met sou li, ou konprann? Plis l ap ba yo bwa pou yo ka fè mezon, pou yo ka fè kay pou yo rete. Ou konprann sa m vle di w? Epi dlo an li menm yo pa jete fatra ladan l. Fè ke se sa ke m te bezwen mennen pou nou, se sa ke m te kapte nan zòn otoktòn yo, nan nò di Kanada pou m te mennen pou nou. Men la anvan m ale m pral kite nou a imaj dezyèm driver an ki t ap vire avè m nan zòn nan men ki manke rete kè m. E fò m di nou, konprann mwen, e se pitit chèf polis lòt bò an. E se yon moun ki prezante m li, ki rele l pou l vin vire avè m, paske premye moun nan li te okipe e li pa t ka vire avè m ankò. Donk li rele l, lè l rive, m aprann sa ke se pitit chèf polis zòn nan. Ki fè ke bon, m te gentan nan machin nan deja, ki fè ke nou vire, men se yon moun ki vrèman te vire lòlòj mwen, ki fè ke m ap kite nou sou imaj sa yo, nou konprann, m al vire adwat agoch, nou te fè de twa ti vire jounen sa, tanperati an pa t fin bèl nèt tou, men bon, konprann, e men m twouve sa espesyal pou m fè nou wè tou ke gen nenpòt stil de moun nenpòt kote. Ok, ki fè ke m ap kite nou a imaj yo, e m ap di nou pa bliye abone nou a kanal lan, se trè enpòtan, pataje epi like emisyon yo, ok, e m ap di nou kenbe la, ou konprann, a la pwochèn, tchaw! Just what? Fucking 40? You know what? That's a spit in the fucking tank. Excuse me! Just what? Fucking 40? Go to the pharmacist. Listen, I gotta go to that fucking hellhole for 5 seconds. And don't put. You gotta hide. There's cameras everywhere. Duck. I swear to God, if you don't fucking duck, I'm gonna break your neck. Duck. Well, isn't that great timing? Oh, it's so funny because I'm always behind them.